Medam e mesye, kouman nou ye? E yon lòt fwa ankò, m ap di nou tout, m ap remèsye nou tout pou atachman nou avèk mwen, sitou, e atachman nou avèk emisyon sa a. E objektif nou, alò, fò m di sa a chak emisyon ke n ap fè, nou pa, se pa pou n anmède pèsòn, men nou panse ke gon travay edikasyonèl ki manke fèt, e se si moun ou pa ta imajine, moun ou pa ta imajine gen pwoblèm sa. E nou gen yon pwoblèm akiltirasyon. Alò, jodi a, alò fò m di nou, emisyon sa a se yon emisyon n ap pale tout koze. Men, jodi a ankò pou yon lòt fwa, nou pral fè yon panche sou vodou a ankò. Se pa paske n ap defann vodou, se ta dwa nou. Paske nan yon sosyete demokratik, tout moun gen plas yo. E nou rive nan yon sitiyasyon, nou dechire twòp. E swit avèk yon dènye emisyon ke n te fè a, nou genyen yon zanmi nou ki te fè yon kòmantè, misye te rele nou espesyalman. Misye te felisite nou pou travay n ap fè a. Nou tou di w mèsi, mon cher ami. Men l te gen yon ti pwoblèm nan pati vodou a. E la ankò se yon lòt pwoblèm edikasyonèl. Paske nou pa ka rejte moun nou ye. Ok? Malerezman, malerezman, yo vann nou vodou a mal. E malerezman, anpil moun k ap pratike vodou a, yo pa konn ki zam ki nan men yo. Malerezman, gen yon ekip moun ki pratike vodou a a ensten kriminèl, e sesi se nan tout tik e tout sèk relijye. Alò, m panse ke olye pou n rejte yon bagay ke n genyen, se wè kòman nou ka fè l vin yon avantaj pou nou. E gen yon seri de moun ki ale o Japon, sitou, k ale an Chin, sitou, kisa y al gade? Y al gade Bouda, y al gade yon seri de moniman, y al gade yon seri de, e moun sa yo, lè yo rive nan peyi sa yo, anpil ladan yo se gen Ayisyen k ale tou, e yo tout relijyon, yo batis, yo pannkotis, yo katolik, yo tout relijyon. Men y al gade kòman e y al konprann fenomèn Bouda a jis an Azi. E sepandan, nou menm, fenomèn pa nou yo, nou rejte yo. E m panse ke la a, se yon pwoblematik ke nou sipoze sène, e paske nou divize sou tout pwen, nou divize twòp, e se apati de la, doulè nou deja kòmanse tou. Ok? Nou bezwen pou nou rejwenn nou. Nou bezwen pou nou wè sa ki bon lakay nou. Pa egzanp, e ann pran kesyon konesans ansestral ke m te pale dènyèman. Nòmalman, vodou se kisa l ye? Vodou se yon ansanm de konesans ansestral. Se pandan nou vin gran, n ap grandi, pandan n ap grandi, e nou vin plis wè, tankou nou tande nou wè moun pral pran ason, e moun pral fèmen nan djèvò, e moun pral pou yo ka vin ougan, e moun pral devan mèt agwe, sa yo rele bak agwe, tout sa, bon, bagay sa yo m pa vrèman bon ladan yo, men sepandan, se pandan nou vin gran, nou wè ke moun ap bay, moun ap fè jan de bagay sa yo plis. Men nou konnen depi nou te timoun, gon seri de moun, se depi nan tou piti yo di w entèl entèl lwa reklame l. Entèl entèl misye se yon gwo ongan. E tou, nan menm lojik sa a, gon seri de moun ki gon seri de don. Sou pretèks ke nou pa vle vodou, sou pretèks ke n ap rejte sa nou ye, nou kite konesans sa yo ale. Gon seri de moun, pa egzanp, lontan, ou fè yon antòs, ou frape pye w nan yon wòch, nan yon bwa, yon kote kèlkonk, pye w moute 17 wotè, venn anfle. Ebyen, m sonje te gon mesye bò lakay, e te gen moun sa yo nan tout peyi a ki te rele Mal, tout timoun ki te grandi nan zòn kote n, tout moun jodi a granmoun ki te grandi nan zòn kote m te rete, lè Mal te egziste, yon gode dlo, yon grenn balèn, alò, yon gode dlo, yon grenn sèl. Epi wè Mal, l ap di yon pawòl, l ap di yon pawòl, l ap di yon pawòl, epi l ap pase sèl la sou gwo pous la. Paske fò nou pale a timoun yo k ap grandi, pou yo konnen byen. Se pa yon kesyon de relijyon, se yon kesyon de konesans ansestral, gon seri de bagay yo ba w nan dòmi, gon bagay yo leve jwenn, bagay ou chita epi ou tande yon vwa nan zòrèy ou, bagay ou chita, bon, ou ka rele l satan, ou ka rele l dyab, ou ka rele l tout bagay. Epi, menm kote a, ou wè Mal jwe a venn nan, jwe a venn nan, epi rap klop! Yes, li fè w mal ou rele. Apre sa, pita, ou nan foutbòl rèd, demen ou nan foutbòl rèd, ou met soulye nan pye w. Men Mal pa t al lekòl ankenn kote. Mal pa t al lekòl ankenn kote. M pral ba nou yon lòt eksperyans. Men Madan Kabo, se yon moun, depi m timoun, mwen jwenn k ap akouche fanm ansent. Madan Kabo pa t etidye nan kenn lekòl. Madan Kabo ap akouche fanm ansent. Madan Kabo ap fè moun, timoun mouri nan vant yo, gen tranche. Dayè, m gen yon istwa, pa egzanp, m sonje, te gen yon demwazèl bò lakay mwen. Bon, m rezève m pou m pa site non l, paske gen nou menm k ap gad videyo a, nou ka wè kiyès. Demwazèl sa a, li te ansent. Epi vwala ke timoun nan te mouri nan vant li. E manzè gentan nan yon eta deplorab. Manman mete retire espwa, e tout moun retire espwa. Manzè menm kòmanse bay odè. Oke. Ebyen, kisa k vin rive? Yo voye rele madan Kabo. Voye l lopital, l ap mouri. Pa voye l lopital, l ap mouri. Men mwen, m pral ba l lavi. Èske n tande pawòl la? Voye l lopital, l ap mouri. Pa voye l lopital, l ap mouri. Men mwen, m pral ba l lavi. Kòman l ba l lavi? On gode dlo, on boutèy wonm. Peryòd. E li mete boutèy wonm nan nan fant janm demwazèl la, fè moun kenbe l, epi di pawòl li, papapapapapapapa, bow, boutèy wonm eklate, hap, demwazèl la gen tranche. Di m ki kote, nan ki lekòl ou ka wè bagay sa a? E tout peyi, ou menm jèn advantis, ou menm jèn batis, ou menm ki Temwen Jewova, ou menm pastè, bon, ou konn bagay yo, ou konnen byen, dayè, anpil nan nou, papa nou te ougan, anpil nan nou, nou se pitit moun andeyò yo, ki konekte yo, moun ki, sa yo ki mistik natirèlman yo, moun yo vin bay konesans nan dòmi yo, men moun sa yo, e nou menm se nòmal, se dwa nou, nou gen dwa fè chwa, nou fè yon lòt chwa, nou gen dwa chwazi konvèti jiskaske nou vin pastè, se byen, pa gen anyen mal nan sa. Y ap pale w de yon moun ki dòmi, ki fè 7 nwit ap dòmi, epi yo vin ba l konesans, e avèk sa l fè vi l l ap viv. E m pran egzanp grann mwen. Grann mwen, se moun ki te konn, jan m te di nou an, k ap akouche moun. K ap akouche, e pitit pwofesè, pwofesè, moun, e pa pitit madan pwofesè a linivèsite. Di w ke si yo te konn madan Kabo deja, premye pitit yo te pèdi a, madanm yo te pèdi pou yo a, li pa t ap pèdi l. Si yo te konn madan Kabo deja, timoun ke l genyen jodi a la ki mal fèt la, li pa t ap konnen l. Mwen menm, m leve nan yon fanmi konplèks. M gen matant mwen, se te yon fèvan pwotestant. M genyen grann mwen, se te yon moun ki te konekte natirèlman. Sa vle di ke m grandi nan mitan moun yo. Chak moun gen dwa pou yo chwazi jan yo konfòtab a jan yo ye. Se byen. Se byen. E nou pa gon pwoblèm relijyon. Paske gon diferans, gon demakasyon m bezwen nou fè. Demakasyon an se kisa l ye? Ant moun k ap pratike sòsèlri e moun k ap pratike konesans ansestral yo. Pa egzanp, gen yon seri de liv, yon seri de ongan ap sèvi, yon seri de moun ki mistik ap sèvi ann Ayiti, yon seri de Ayisyen ap sèvi aletranje tou kareman. Yo pa gen okenn rapò avèk konesans ansestral sa yo ke w nan dòmi yo vin di w men sa pou fè. Lè mwen menm, lè m te konn pale ak grann mwen, grann mwen te konn di m li konn fè, pou l te pran fòmasyon sa a, se nan 7 nwit. E yo te di l, yo vin ba l ti mwayen pou l fè ti kòb manje l pou l viv. E l te konn fè l. Se maten, midi, swa l ap akouche moun. Madan Kabo pa gen dwa manyen w pou w pa oke. Moun ap pran avyon vin jwenn Madan Kabo. E yon lòt kote ankò, nou te konnen Marcel Lubin, e moun ki te konnen nan zòn kote papa m sòti. Marcel Lubin se yon moun ki te konn, alò m pral pran egzanp Marcel Lubin an, se yon moun ki te konn poze kwi, ki te konn poze ti kalbas yo, ou sonje? E gen Ayisyen la ki ka sonje sa. E ou fann kalbas la, epi ou retire anndan li, epi alò m te konn wè y ap fè sa, m te timoun, epi anndan kalbas sa a, epi ou pwòpte li, epi yo fè sa l ap fè sa l ap fè a, kleren bagay sa yo, bon si m sonje byen, epi kote doulè a ye a, epi misye depoze l la, kote ou te pran antòs, ou te pran frap la, misye depoze l la, m garanti w misye ap jwenn solisyon an. E gen yon bagay yo te rele sansi tou. Bon, gen moun ki di sansi a te konn pote mikwòb, tou sa. Pa gen pwoblèm. Gen yon seri de lòt ki te konn poze vè. Jodi a, si m di w sa, w ap di m wi, m ap fè apoloji pou vodou. Non, m ap pale w de konesans ansestral. Oke? E jodi a, nou pa gen pwoblèm si nou gen yon doulè bò ren nou, bò kòt nou, bò kou nou, pou n al kay yon chinwa, epi pou l ap depoze egwi pou l fè sa yo rele acupuncture la pou nou, ki se egzakteman menm bagay avèk poze vè a, poze kwi a, poze sansi a kote maladi a ye a. Men lè ou menm kretyen, ou gen doulè, w al kay chinwa. Ou al kay chinwa, ou menm kretyen, ou manje manje chinwa, se pa vre? Se pa yon batay kretyen vodou non. Dayè m ap pale w de konesans ansestral. Nou bezwen, tankou pa egzanp, gon seri de te nou konnen nou sonje e ou gon pwoblèm la a, epi ou rele grann ou, epi ou di l ou pa santi w byen, li di w vin jwenn li. E lè w moute w al jwenn li, ou gen matant ou, li di w vin jwenn li. E li pa gen anyen bagay mistik, ankenn bagay lòt bagay li fè non. L al nan raje al pran 3 fèy. Li pran 3 fèy, li di 3 mo sou li, epi l bouyi l, li ba w bwè, epi tout bagay fini la. Bagay sa yo nou pa ka pèdi yo. Nou pa ka pèdi yo. Paske meyè mwayen pou derasine yon pèp, meyè mwayen pou fini avèk yon pèp, se akiltire l. Meyè mwayen pou depafini yon pèp, se fè l rayi sa l ye. Efektivman, jodi a nou rive la a, se pou son travay k ap fèt lontan, son travay yo fè nou rayi sa nou ye. Yo fè nou rayi sa nou ye, 1. Pa egzanp, ann di, ann di, ann repran egzanp e Bwa Kayiman ankò. Ok, Bwa Kay Ima. Bon, ann pran egzanp Bwa Kayiman. E yon kote ki te gon seremoni konsa ki te fèt. Menm lè nan moman an, lè l te fèt la, se te bagay mistik oubyen vodou ki te fèt. Men pa le fèt ke sa l te fèt la, e swivi de sa k te fèt la vin gen yon revolisyon an mache, e ke atravè priyè Boukman nan, e m ap raple nou, m pa wè okenn kote lè m ap gade priyè Boukman nan, lè m ap li priyè Boukman nan, kote Boukman pale de dyab. Tout sa Boukman ap di nan priyè a se de Dye l pale. Lè misye di Dye blan an, li renmen san, li renmen manje moun, li renmen divize, li renmen esklavaj, li renmen mete moun nan esklavaj. Dye nou, Dye pa nou an, Bondye pa nou an, li menm li renmen moun, li renmen libète, se sa k fè n fè apèl avè l. Men rezime priyè Boukman nan. La di m ki kote yo pale de dyab. Li pran nan pyèj ke yo pran l lan. Pandan nou menm, m sot pran egzanp acupuncture la, acupuncture la nou al kay chinwa a, nou gen doulè, al depoze egwi a pou nou, sa va, nou pa wè ke te gen rapò a dyab la ditou, right? Sa fè 1. Dezyèmman, gen nan nou k al an Ewòp, k al fè vakans, men nou santi nou pi konfòtab toujou wi, lè n al gade yon cho majisyen. Lè n al gade yon cho majisyen, lè w di majisyen, nan majisyen, ou wè kèlken k ap pratike lamaji. Kèlken ki pratike lamaji. Majisyen, yon majisyen se sa l ye. Right? Yon moun k ap fè maji. Ebyen, n ale, nou chita, n al gade kote y ap koupe moun, kote pijon ap tounen mouchwa, mouchwa ap tounen pijon. Nou kontan. Men nou te ka gen yon sal spektak konsa nan Pòtoprens. Nou te ka gen yon sal spektak konsa Okap. Kote ke nou vin gade moun k ap manje dife. Kote ke nou vin gade moun, olye pou nou te pran makaya, dans makaya, pou nou gaspiye l nan raje nan nwit, ebyen nou te ka pran li, epi nou fè cho makaya. Ebyen, si nou ta genyen, nou ta retounen mete sekirite nan peyi a. Pandan n ap met sekirite anndan peyi a menm, epi kounye a la a, menm peyi, nan menm Pòtoprens sa a, nan menm Bisantnè sa a, nou ta mete yon gwo sal spektak, fè yon bèl bagay serye, epi kote nou pwòpte rad Pòtoprens lan, nou fè kounye a bato ka akoste la ankò, gwo bato touris ka vini, nou fè yon lòt bagay, nou chanje mantalite nou, nou adapte nou a moun ke nou ye a. Epi kote etranje ap vin gade, nèg k ap danse a sèkèy, nèg k ap vin, k ap fè cho, cho maji, cho mistik, e lè sa a, anpil lajan ap antre nan peyi a. Lè sa a, nan 10, 15, 20 tan, nou p ap gen pou n ap pwodui modèl ti mesye n ap pwodui la yo. Lè sa a, nou pral pwodui yon seri de ti mesye ki pral voye kò yo nan atizanal, paske yo konnen ap gen touris, jan sa te konn fèt nan mache an fè. Nan mache anba. Genyen yon seri de ti mesye, ti mesye dam ki pral kontinye, ki pral refè penti ankò, ki pral vin vann yo la sou chan, sou Bisantnè a, sou Channmas la, paske se etranje ki pral anvayi nou vin gade. Nou gen bagay pou vann. Se sa k fè m ap pale nou de konesans ansestral yo, paske nou pa ka di w ap fè devlopman peyi Dayiti pou w pa ale nan rasin li. Ou pa ka di w vle devlope peyi Dayiti pou w pa al chache kòman Tayino yo t ap viv. Non, li pa posib pou ap viv nan peyi Dayiti sou yon tè pou w pa janm onore Tayino yo. Even ou se kretyen, even ou se ka kretyen katolik, pwotestan, pannkotis, sa se biznis pa w e se full dwa w. N ap pale de peyi Etazini n ap viv la, chaje kretyen, yo di in God we trust, nan Bondye nou kwè. Bon, m pa konn ki Bondye, men nan Bondye yo kwè. E ou wè Bondye vre, Bondye pa yo a, yo fè peyi yo a byen bèl. Pa gen pwoblèm. Ok. Men, ann serye, kounye a la, si nou pran Bondye pa nou an, oubyen nou pran konesans pa nou yo, nou konpile yo, epi, kounye a menm blan an konnen l ap vin nan medsin tradisyonèl pou l vin pran. Tankou jan Kiba fè l, Kiba fè sa yo rele medsin touris la. Pandan w vin fè touris, ou tou vin lopital. Ebyen nou menm, nou gen dwa fè medsin tradisyonèl touris. Kote ke, jan ke n ale kay chinwa a, nou kite yo depoze egwi sou po nou san pè a, ebyen nou ka ale, nou ka vin, ann refè Ayiti, ann chanje mantalite nou, ann tounen nan moun ke nou ye, nan peyi ke nou ye a. Paske mwen menm, pou mwen menm, I do believe, mwen vrèman kwè, youn nan sous pwoblèm nou, m pa di se sa dirèkteman, youn nan sous pwoblèm nou se paske nou dekonekte ak ki moun nou ye. Youn nan sous pwoblèm nou se paske nou pa vle admèt ki moun nou ye. Youn nan sous pwoblèm nou, se pa vle nou pa vle, nou vle rejte moun nou ye a. Kòman w konprann pou on moun li kite bon ji sitwon pou l bwè, bon, l ap bwè bagay nan kenn? Kòman w konprann on moun li kite bon manje natirèl, l abite bò lanmè, bon, l pral achte vyann tenten nan makèt? Se, pou ou menm, se sa ki devlopman an. Non! Gen bagay ki p ap janm soti nan ou. M ta renmen konbyen Ayisyen k ap viv aletranje, 15, 20, 30 an, ki gen kasav a manba anndan lakay li. Sa se ou! Konbyen Ayisyen lè l rete, ki te soti Jeremi k anvi manje tonmtonm. Sa se ou! Tou kòm ti Ameriken an lè l leve lèmaten, epi li menm li mande w, sa l mande w ankò? Pancake. Bon sa m konn nan pancake. Mwen m se nèg ki leve nan may moul a fèy. M pi konfòtab lè m jwenn yon bòl may moul a fèy. Sa vle di ke mesye kretyen, pastè sitou ki avize yo, ede moun yo konprann rasin yo san ke nou pa ale nan kesyon vodou e kote ke moun ap manje moun, moun ap pran medsin pou moun, moun ap touye moun. E pa la n pral chèche konnen mèt tè a, Tayino yo, kòman yo te viv. Ann al chache konprann priyè yo te konn fè. Ann al chache konprann e pil etnik, pil kote, pil tribi kote n soti yo, ki vin bay pèp solid sa a, e ke jodi a ki dechire konsa, fò nou tout chache konnen ki rezon. Men pou w konnen, fòk ou tounen nan rasin. Ou poko wè w ap fè yon lekti, epi w pèdi nan lekti a, kisa w fè? Lè w reflechi, w reflechi, w pèdi, sa w fè? Ou rekòmanse paragraf la. E dèfwa w konn rekòmanse tout aktivite a, tout liv la nèt, oubyen pou m pa di tout sijè a nèt. Ou rekòmanse. Sa pa gen rapò avèk, m konnen pastè ki avize ap konprann sa m vle di a. Kretyen eklere ki avize ap konprann sa m vle di a. Paske si n ap chache pwoblèm pou Ayiti, fòk nou pa chita nan pwoblèm yo. Se menm jan yon fanm ak yon gason k ansanm. Epi, fanm nan ap tire kòd, se li ki gen rezon. Tout jounen se li ki gen rezon. E tout sa l ap fè, se li pou gen rezon. E nèg la tou l ap chache rezon. Tout moun ap chache rezon. Ou konn sa k rive lè sa? Sa k rive lè sa? Nou, relasyon an kraze. Paske nou se de towo, nou youn pa vle soumèt, nou youn pa vle koube. Ou dimwens gen youn k ap abize lòt la, epi l ap fè lòt la konprann se li k ap abize l. Ebyen se sa n ap fè Ayiti la, e se sa n ap fè pwòp tèt nou. Mwen menm, emisyon sa a, se yon emisyon edikatif, se yon emisyon n ap chèche konprann. Nou angaje nou, sou nòt sa m salye Farah, nou angaje nou pou n chache konprann ki sa k mennen nou la a. E nou konnen sa k mennen nou la a. Jodi a m pale, jodi a m pran responsablite sa a anfas kretyen zanmi m yo, anfas kretyen fanmi m, anfas pastè zanmi m, anfas pastè fanmi m, anfas predikatè zanmi m, anfas predikatè fanmi m, anfas pastè m ta ka di patwon mwen, paske m se yon biznisman, chak kliyan ki travay avè m, m konsidere l kòm yon patwon. Se konsa m travay. M ta renmen nou menm, e ki avize, ki eklere, ki vwayaje dayè. N ale ann Afrik, e nou wè. N ale ann Ejip, n ale ann Azi, nou wè. E se yon plezi pou nou, lè n ale, nou wè nou travèse mi ki fèt o Japon oubyen Lachin, bon, m pa sonje. Mi ki men longè, men longè, men longè, men longè. Enben, se menm jan nou gen Sitadèl la ki se yon mèvèy. Nou gen Machan Desalin, nou bouke pale de Machan Desalin. Nou bezwen pou nou fè yon peyi devlopman touristik. Nou bezwen pou nou chita devlopman nou sou touristik, sou touris. Paske, jisteman, nou genyen zam. Nou se peyi nan Karayib la ki pi byen ekipe sou le plan touristik. Nou se peyi, atravè istwa nou, ki pi byen ekipe, tan sou le plan kiltirèl, tan sou le plan espirityèl, mistik e touristik. Men pouki nou pa charye jan e tout avantaj sa yo nou genyen an? An nou sispann, tankou Batis la, li di w se li k pi bon ke Pannkotis la. Pannkotis la di w se li k vrè kretyen. An nou aprann vrè Ayisyen kounye a. Pastè a, pou prèch li a gen fòs, fò l preche sou masonlòj. Men si n ap chita sou Labib, si n ap chita sou misyon Labib la menm, evanjelizasyon menm, n ap wè tout moun sa yo, yo nan erè. Paske si ou di m ou gen lopital, men ou pa gen lopital pou moun ki gaya, ou gen lopital pou moun ki malad. Si w di moun vodouyizan yo, paske gon seri de moun depi w di vodou tèt yo cho. Anpil ladan yo, pou mwen menm, antre giyimè, se son dè blofè. Antre giyimè, pa tout. Paske moun sa w wè tèt li cho a, li konn bagay la pase w. Men nou menm, n ap ann chache kote ki pozitif. An nou pran kote ki pozitif. Pou nou wè, èske nou ka itilize pati pozitif sa yo pou ede nou soti nan traka, nan matraka, nan lòbèy ke nou ye la. Nou genyen de moun ki genyen konesans jiska prezan, nou inyore yo, yo dèyè aryè, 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 aryè mòn yo. Yo dèyè, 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 dèyè mòn yo. Nou genyen yon seri de moun konekte, pye atè, ki leve le maten, pye atè. Èske w konnen n ap mouri atansyon bò isi a? Ou pa janm poze tèt ou kesyon poukisa gon seri de peyi zèk pa janm fè tansyon? Pa bliye kò gen kouran statik, right? E sa k fè, antanke teknisyen nan kesyon reparasyon òdinatè, antanke enjenyè, nou konn sa. Nou konnen e sa k fè yo fè braslè anti-statik pou lè w pral manyen bòd la, lè w pral manyen konpitè a, pou w pa sote konpitè a, si w pa menm wè sa menm. Ebyen, kouran statik sa a, lè maten lè w leve, ou met ou desann pye atè, nan yon bon tè andeyò, yon bon tè wouj, yon bon tè fre, ebyen, gon grawonn, tè a son grawonn, li rale, li rale fòs tansyon, tout vye maladi, li frape w atè, biw, li frape w nan tè a. Menm jan lè w lakay ou, gon grawonn ki desann nan. Sa yo. Sa yo. Yo pa aprann, ou pa jwenn yo nan kenn liv. Ou pa jwenn yo nan kenn inivèsite. Se natirèl. W ap ka jwenn yo nan liv wi. W ap jwenn moun tankou m ka ekri yon liv. W ap jwenn moun ki avize k ka ekri yon liv. W ap jwenn yon moun ki te nan anbyans yo k ka ekri yon liv. Kòm pifò moun ki te nan anbyans yo, yo kite, yo mouri, yo fin ale, ou di mwens yo konvèti. Bon, la, sa rete la. Nou kite yon pakèt konesans ale. Ou pa janm poze tèt ou kesyon, kòman w ap viv Etazini, ou gen depi 20 an, lè w te vini ou te vin sou 2 pye w dyanm, w ap viv Lafrans depi 25 an, lè w te vini ou te vin sou 2 pye w dyanm. Ou pa janm poze tèt ou kesyon, kòman fè jodi a kansè ap touye w, pandansetan matant manman w nan, aktyèlman l gen 108 an l vivan, k ap viv nan fon mòn, li pa jwenn polisyon, li pa jwenn machin k ap ponpe, ponpopopopopopop, k ap ponpe yo lafimen, li pa jwenn izin k ap ponpe yo lafimen, k ap viv natirèlman, ki monte pye bwa keyi, rale pye bwa keyi. Matant papa w la l gen 108 an, grann ou gen 120 an, gen 110 an, 90 an, 100 an. Ou pa janm poze tèt ou kesyon sa a? Ebyen se sa yo. E anpil nan moun sa yo pa t konn al nan kenn gwo lopital. Men se te yon lòt vi kanmenm. Men poukisa nou pa marye konesans nou gen jodi a, nou pa marye kesyon relijyon ke n ap batay tout jounen an avèk konekte yo avèk aktivite natirèl sa yo, chèche konprann kòman grann ou fè mouri san kansè, san tansyon, san sik, ou menm ou gen 30 an, ou gen tansyon, ou gen sik. Ou pa janm poze tèt ou kesyon sa a? Mwen menm, pèsonèlman, m vin isit byen djanm. Bon, malgre m stil ta ka on jèn ti lepè, on jèn ti lepè, men sepandan, tout kò m nèt se doulè. Se si, si mesye yo pa t kraze Pòtoprens, m ta pral lan peyi m, yo t ap ban m twa manyen, m t ap pran de twa bon te nan men tonton m, epi m tounen djanm. Sa pa gen anyen pou wè a relijyon ni vodou. Epi, si vodou se nou, si vodou se pou nou, menm lè nou pa vle, paske ou pa pral fòse yon moun pou di, a, fòk ou se vodouyizan, non, ou pa gen dwa sa. Men, omwen, eseye wè sa ki bon. Nou ankouraje pou genyen, premyèman, sekirite nan peyi a. Lè va gen leta pou mare malandren, mare vakabon k ap ponpe zam bay jèn yo. Oke, mwen menm se anlè a m rete, paske mwen menm m toujou kwè ke pou rivyè a fè ravaj, fò sous la ba l dlo. Klè, fò l gen yon sous k ap ponpe oubyen de twa sous k ap ponpe l dlo. Epi, lè nou va kòmanse stab, Youn nan premye bagay na gen pou n fè, na chache konn tèt nou. Edike timoun nou yo, fòme yo, di yo men kisa k ayisyen an. Na chache konprann kòman ansèt yo te konn viv, kòman Tayino yo te konn viv, kisa n ta dwe fè, kòman n dwe viv pou n jwenn viv ansanm nan, kòman n dwe pou n antann nou, pou n fonksyone nan stil pa nou. Paske moun yo rele touris la, l abitye a gwo bilding nan gran peyi yo deja. Se eta sovaj paw la l vin konprann. Se kesyon Ayisyen k ap mache sou dife a l vin konprann. Se kesyon Ayisyen k ap manje dife a l vin konprann. Se kesyon Ayisyen k fou yon pens, yon egwi lal li rale lal la l vin konprann. Ou ka fè cho, ou fè Ayisyen sa a ki gen konesans sa a, ou fè l vin pase de leta sovaj a yon eta rafine. Kote ke e li vin tounen yon artist. Ou ka sezi wè moun sa vin ka jwenn viza nan anbasad, ap moute desann nan yon pakèt peyi. Nou pa janm poze tèt nou kesyon, kisa k fè japonè yo te enterese avèk Azò konsa? E vodou yo renmen konsa? Non, se paske yo te jwenn yon bagay ki natirèl. Yo te jwenn yon bagay ki se ayisyen tipik. Nou pa janm poze tèt nou kesyon, poukisa Banabe Boukman, lè l te vrè sanba a, te konn vwayaje konsa, e se te toujou ann Ewòp l ale? Nou pa janm poze tèt nou kesyon, poukisa gwoup Rasin yo, ki t ap monte anpil peyi ann Ewòp te fè kontra avè yo, epi jodi a yo disparèt? Ayisyen, m pa vin aprann ou pou aprann vodou. M pa vin aprann ou, m pa vin fè apoloji vodou. E ki se ta dwa m si m ta vle, paske mwen menm se dwa m si m ka nenpòt relijyon, ou menm se dwa w tou. Men mwen menm sa m vin aprann ou. Èske m vin aprann ou pou aprann Ayisyen, pou chache ede nou konprann kisa k mete nou kote nou ye a la a, ede nou konprann kòman n fè konsa, ede nou konprann kisa k fè n rive la, kisa n te dwe fè n pa fè. E lè sa a, n ap bezwen nou tout. Toutotan nou pa sispann, se lè yon katolik gen pwoblèm, ou wè tout katolik leve kanpe. Toutotan nou pa sispann, se lè yon kretyen pwotestan gen yon pwoblèm, ou wè yo tout leve kanpe. Toutotan nou pa sispann rejte moun, ebyen n ap manke pe pou n fè peyi, jiskaske n ap disparèt, e nou pa premye nasyon k ap disparèt. Si nou konprann nou p ap disparèt, kontinye betize, kontinye divize, kontinye manje youn lòt, kontinye enpeche moun pase Matisan, kontinye enpeche moun moute Okay, kontinye, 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 youn mete dife sou lòt, kontinye ou menm ki deyò a, voye zam, mete mizè nan peyi a, kontinye, epi yon lè, epi w ap wè, menm jan avèk Ayisyen ki nan, kòman zòn sa rele ankò? Arizona, Arizona, non, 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 bon, li echape nou. W ap wè si yon jou nou p ap disparèt. Epi tè a, si l gen bagay anba l jan yo di a vre, ebyen, n ap byenveni. N ap byenveni. Ou wè, jodi a, si gon kote ki envivab pou nou, se Ayiti. E se peyi, ti bout tè nan Amerik la, apre Lèzetazini Damerik, ki gen pi bèl istwa. E pa menm apre Lèzetazini, paske m pral di w bagay. Istwa Etazini an, se yon ekip ewopeyen ki sot kote yo soti, yo vin mete vrè natif ameriken yo deyò, sa n ta ka konsidere kòm endyen yo. Nou wè yo nan Daniel Boone, nou wè fim sa yo, se look moun sa yo. Aktyèlman, yo an minorite paske yo te mouri anpil. Men sepandan, nou menm istwa pa nou an, nou se sèl peyi, ti bout tè sa, ti bout tè sa k rele Ayiti a, ou menm ki lekòl tande, nou se sèl peyi sou latè ki fè yon revolisyon pou tout moun ki egziste sou latè. Menm si w te blan w te nwa. E gen yon ekip moun ki fè Desalin pase kòm yon mechan, e Desalin te di tout kolon ki genyen pwofesyon yo, tout kolon ki ka itil yo, kite yo la. Sa, se yon lidè. Se te yon lidè. Sa vle di ke nou ede peyi, n ede peyi. Sendomeng jodi a n ap pran pou pakèt afè a, e n ap gen pou n fè yon emisyon sou Sendomeng, epi w a wè ki sa w ye e ki sa w ye jodi a. Epi, avanyè la, lèzane 86, 90, 92, la sou gran ri a. La Matisan nou fè tounen dezè a. El Caribeño, poko a poko. Panyòl yo t ap drive. Jodi a se nou k al drive. Nou ka tounen. M pa pral di yon Ayisyen pou si l jete l pou ensekirite. Men si nou tout pran konsyans, nou menm jèn, ou menm jèn ki gen zam nan men w kounya, si w bezwen konn sa k Ayiti a, ki moun ou ye, w ap wè zam sa a, li mete w an defisi. Paske ou plis ke sa. Ayisyen ki Ozetazini an, k ap voye zam ann Ayiti a, si w chita w pran konsyans pou konnen ki sa k on grenn Ayisyen, epi w ap wè nou vo plis ke sa. Ou vo plis ke sa. Jou ou menm k ap voye zam nan, jou ou menm ki kapitalis la, jou ou kontribye, jou ou menm jèn, jou nou kontribye nan mete lapè anndan peyi sa. Jou nou kontribye konn ki moun nou ye, konn ki kote n soti e kisa n fè dan lemonn, n ap wè nesesite pou n mete men. Jou ou sispann pannkotis, batis, katolik, ou sispann vodouyizan, ou sispann masonlòj pou w ka vin Ayisyen e ke ou gon pwen komen ki se Ayiti, ebyen w ap wè nesesite pou fè peyi sa a mache, pou nou met ansanm, pou nou konstwi dè mize kiltirèl, pou nou met ansanm, pou nou fè Pòtoprens a tout lòt grand vil pwovens nou yo. Kòmsi lè w antre Jakmèl ou tou antre nan yon sal spektak. Lè w antre Pòtoprens ou tou antre nan yon sal spektak. Pòtoprens lan poukont li se plezi, se spektak, se lavi. Epi w ap mache sou touris. Alò, Sendomeng ka gen gwo bilding pase nou jodi a. Sendomeng ka genyen gwo sistèm, gwo bagay k ap regle paske l stab. Men nou gon bagay ke nou genyen lemonn nan men nou gon bagay nou genyen ke oken peyi sou latè pa genyen. Nou se manman libète, nou bay libète a tout nèg nwè ki egziste sou latè e anpil peyi etranje, espesyalman panyòl yo. Panyòl yo! Anpil peyi nan kominote panyòl yo. Pa egzanp, Venezuela k toujou rekonesan. Sendomeng, nou sipòte sa anpil. E m ap di nou an pasan, nou pa t janm okipe Sendomeng. Babay, se te Huguenal Lubin ki t ap sèvi ou.